amis auditeurs et auditrices de radio Télé Éclair. Natirèlman, n ap anonse pou gran piblik lan e a otorite an plas yo, gen yon machin ki an pàn nan blòk Dèlma 60, nan mitan Dèlma 60, tou prè ponp gazolin nan. N ap mande pou ke sèvis sikilasyon kapab degaje l kou mèt Janjak, enben al retire machin sa, yon gwo kamyon, yon kamyon k ap pote sab, enben al wè kòman li kapab ede kamyon sa sòti nan espas la paske li, ann di, andikape tout transpò la. Nou konnen espas sa, Dèlma 60 ki bay sou Boukdon e sou Dèlma, e kidonk se yon espas ki ede anpil, anpil nan kesyon transpò k ap fèt anndan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan. Alò, Louko Désir, la première dame de la République, Martine Moïse, enben, li kite peyi a. Li kite peyi a. Maten an la, Martine Moïse, Martine Moïse, pa konnen èske se sou lòd lajistis, èske l te pale avèk lajistis avan l ale, Martine Moïse et ses enfants, yo kraze rak, y ale Miami, nan menm avyon ki te mennen l vini an. Natirèlman, men se lakay li, li kraze rak. Enfòmasyon! Madam Martine Moïse kite peyi a. Martine Moïse et ses enfants et ses gardes du corps, ebyen yo pran avyon maten an la nan ayewopò entènasyonal la, akonpaye de ses enfants, avec son chien, ok, son petit chien, ok, li kite peyi a. Ah, menm a chyen an l ale. Maten an. Menm a chyen an l ale. Menm a chyen lakay li a l ale. Sa vle di ke, èske se laperèz, kisa k pase egzakteman? Men lesansyèl ke se klè, se ke Martine Moïse et ses enfants, yo ale Miami, en direction de Miami, yo kite peyi a, ok, èske jistis te gentan pale avè l? Èske dcpj te gentan pale avè l? Kisa k pase? Èske se randevou medikal li genyen? Paske nou konnen ke se yon temwen kle nan kad asasina ki fèt sou prezidan Jovenel Moïse. Donk Martine Moïse li menm, enben, li kite peyi a maten an la, Louko Désir. Kidonk, en direction de Miami, ok, en direction de Miami. Donk, se sa lenfòmasyon. Martine Moïse, enben, vwayaje avèk timoun li yo ak tout ke l te genyen nan kay la. Enben, e ou di m li pati a chen an oubyen a chen an? E natirèlman, e nan enfòmasyon n genyen, e nou pa konnen, se pa, nou pa konnen si te gen plizyè chen, men se kanmenm se avèk yon chen m konnen. Ok, yon chen ayisyen oubyen yon chen etranje? Ki chen li ye? Ou pa gen enfòmasyon? Bon, kanmenm, chen ki te, alò, chen yo te genyen an, yo vwayaje avèk chen an. Avèk chen an. Yon ti chen oubyen yon gwo chen? Chen an pa t pran bal. Chen an pa t pran bal. Èske se yon ti chen oubyen yon gwo chen? Antouka, Martine Moïse, Martine Moïse kraze rak. Èske li kraze rak pou de bon? Èske li kite peyi a e li p ap tounen ankò? Ok? Donk, anpil kesyon ap poze jounen jodi a la. Èske Martine Moïse kraze rak pou l pa tounen? Nou pa konnen. Men lesansyèl, un fait est clair, Martine Moïse kite peyi a e en direction de Miami avec ses gardes du corps et ses enfants, enben, pou l al rann li Etazini Damerik, en direction de Miami. Èske se randevou medikal? Èske se randevou medikal? Ki randevou li ye? Men un fait est clair, Martine Moïse kraze rak. Ok, ki lòt enfòmasyon ke w genyen, donk, Esaü? Bon, Esaü gentan kraze rak tou. Donk, Esaü kraze rak. E pa Esaü te la. Ah, alò, lenfòmasyon, madam, mesye, se ke, donk, madam Martine Moïse, donk, la première dame, donk, l'ancienne première dame de la République, wi, Esaü, se sa, ok. M te nan machin, m t ap debake, ou konnen. Bon, ou konprann? Donk, m te nan blokis, ou konnen, gen yon machin ki an pàn sou Dèlma 60 lan. Alò, kòman kesyon an ka tann rive la, chèf? Non, kòmsi gen enfòmasyon, gen ou pa vle, ou pa vle. Ki pa ka tann? Ou pa ka tann, monchè, ou konprann? Gen enfòmasyon ki pa ka tann, èske ou konprann? Donk, èske ou konprann? Donk, nou oblije ba w enfòmasyon an. Alò, la kesyon, anfèt, ke n ap eseye. Paske sa ki enpòtan nan enfòmasyon, se ke. Alò, se suivi sante, se suivi sante, e se selon enfòmasyon ki la. Wi, se suivi sante. Presizyon. Presizyon, se suivi. Se suivi sante. Suivi sante. Wi, suivi sante. Donk, pèp ayisyen, Martine Moïse pa sove, ok? Pèp ayisyen, Martine Moïse pa sove. Ok? C'est ce qu'il faut, c'est ce qu'il faut retenir. Paske sa, enfòmasyon ye. Alò, se pa sa. Alò, natirèlman, Martine Moïse pa t gen dwa ap deplase la tou. Pou peyi a pa t konnen, non. E kòmsi se an katimini Martine Moïse ale la, wi. Ou pa konprann sa vle di, non? Non, men li pa t oblije ba yon konferans de près. Non, men te dwe gon nòt sòti, zanmi m. Te dwe gon nòt k ap sòti. Èske te gon nòt ki te sòti pou te di l ap vini? Kòman sa? Li vin nan fineray, li tounen, piske li te li malad, li blese, enben li tounen pou l al kote l te ye. Non, ekip kominikasyon premyè dam nan, li gon ekip, ekip la toujou la. Non, antouka, sa li di a, donk, li gen anpil sans. Ok, paske pa bliye ke se yon dosye asasina. Si e te an katimini, mesye, li ta prale a minwi. Nou pa di an katimini, non. Nou di w konsa ke li parèt. Li parèt kòmsi se an katimini. Men li ta dwe fè tout moun konnen ke l ap deplase, paske pa bliye ke gon ankèt ki an kou, madanm, mesye. Gon ankèt ki an kou, paske moun ka entèprete l, donk, nenpòt ki fason, nenpòt ki jan. E pa la n ap fè deba sou li. Wi, wi. Alò, selon enfòmasyon yo, li gen randevou doktè vandredi, l oblije ale pou al fè swivi medikal. Swivi de sante. Antouka, pèp la bezwen presizyon, pèp la bezwen enfòmasyon, pèp la bezwen egzakteman, konnen egzakteman kòman prezidan an mouri. Martine Moïse, ou te dèyè do prezidan an, ou t ap dòmi dèyè avèk prezidan an, prezidan an, li te inè li potko dòmi, kibò w te ye nan kay la? Pèp la bezwen konnen. Gon pakèt bagay, gon pakèt enfòmasyon pèp la bezwen konnen. Pèp la bezwen konnen konbyen ajan, oke, konbyen ajan ki te dwe ap travay jou sa a. Pèp la bezwen konnen. Konprann? Paske se lajan popilasyon an, e lajan pèp la k ap peye prezidan, e lajan pèp la k ap peye sekirite pou prezidan, k ap peye sekirite pou Léon Charles, k ap peye sekirite pou tout peyi a. Donk, mesye, pa pran bagay yo nan rans. Mwen, m p ap ba n manti. M p ap kite peyi a. Oke, m p ap kite peyi a. M p ap manman kite peyi a. Pa konprann, pa gen moun k ap fè moun pè la. Si m pa Ezayi nan televizyon, se paske y ap pa sòti bagay sou li. Konprann? Konprann? Pèp ayisyen, mwen, fòk nou konnen. Se yon imik san fanm. Yeah, nou bezwen konnen egzakteman sa k pase. Dans la soirée, ok, du 6 au 7, nou bezwen konnen sa k te pase. Paske mwen, madam Moïse, madam Christ, madam Christi, madam Martine Moïse, li enpòtan pou nou anndan peyi a. Se sa k fè, nou mande anpil sekirite pou li. Hein, kòman? Trè enpòtan. Alò, konsènan sa n t ap diskite maten an, mesye, e gen yon ansyèn premyè dam ki di, e la première dame n'a droit à rien. Sauf la pension de Jovenel Moïse qui devrait lui être versée. Sèlman sa, li pa dwe gen sekretarya, anyen. Paske se pa yon pòs, se pa yon pòs premyè dam nan, se pa yon fonksyon. Nan ka Jovenel Moïse la, pa bliye ke tout ansyen prezidan gen yon sekretarya prive. Ok, Jean Bertrand Aristide gen sekretarya prive l, prezidan Michel Martelly gen sekretarya prive l. Wi, men. Non, se pou 5 an. Se pou 5 an, se pou 5 an. Ok, yo gen sekretarya prive yo avèk sekirite. Et les premiers ministres, ils ont droit pour 2 ans. Wi, pou yon tan. Alò, èske, bon. Kòm mari a pa la, e ke wi, paske se a ansyen prezidan yo dwe l, Leta dwe sa. Men e non a sa fanm. Non, men peyi a ka bay sa. Peyi a ka bay sa. Bay ki sa? Ki sa? Se yon ka patikilye. Premyè dam nan gen ase lajan nan men l pou l fonksyone. Non, se pansyon, pansyon an yo dwe l li, y ap ba l pansyon prezidan. M pa pale de sekretarya an patikilye, sekretarya prive a. Non. Ok, apre, apre, li pa gen dwa a sa, selon ansyèn premyè dam Michelle Bennett. Trè byen. Trè byen. Ok, bon, ann ale. E, Esaïe, ou fini? Bob se, Guy Wewe ap pale avè w. M respekte w pou ansyènte w. Ban m kite Guy pale. Sa moun w ap travay, mwen m p ap travay a moun. M ka di w sa m vle la a. Wi. Yo te mete w deyò deja, yo ka toujou mete w deyò. Met granmoun sou ou. Verite, mesye, verite sa chita sou plizyè enstriman, wi. Tanbou, gita. M pa dwe pèsòn moun nan Guy Wewe radyo a la a. Wè, wè, pandan w ap ouvè gòj ou nan radyo Karayib la, yo ka mete w deyò. Ankò? Ankò. Mwen pa gen pèsòn moun ki ka mete m nan deyò la a. Enstriman yo, tanbou, gita. Ok? Pa gen pèsòn moun, men ni, pa gen moun ki ka mete m deyò la a. Ok? Yo ka mete w deyò kote w ye a. Ouvè, pa ouvè kò w. Respekte mizisyen. Sa vle di yo te mete l deyò deja? M pa konnen. Non, non, ou di Kit yo te mete l deyò, kit yo pa t mete l deyò, ou gen dwa pa la kote w ye a ankò pou yon rezon pou yon lòt. Ou pa wè Jovenel pa prezidan ankò? Jovenel wi. Nòmalman. Yo ka mete w deyò. Respekte mizisyen. Ou pa ka ap trete mizisyen de visye. Pa gen pèsòn mizisyen la ki gen pwoblèm manje. Bon. E, n ap jije. Wè mwen menm, m ka pale avè w jan m vle, paske kote m ye a e pou mwen l ye. E si n te ka koupe l deja, n t ap koupe l deja. M konn sa deja. Fòk gon moun ki pran defans mizisyen yo e m. Te ka gen gwo anbouteyaj sou boulva. Sa k pase pandan tren an ap vini, yon ti chen ki fèk ap aprann jape, Epi m pa konnen ki malveyan nan etchèmay la k al pouse ti chen an. L ap jape l tèlman ti vwa l ba m pa tande. Epi m pa wè l tou, yon ti chen piti piti, yon ti chen zwit. Se moun m ap mande ki mèt ti chen an. Donk m pa menm konnen l menm. Epi k al jape. E ti chen an al jape pandan m ap pase. Epi gon malveyan ki genlè pouse ti chen an al rantre anba tren an. Donk se Jimmy Danger ki gentan kouri avèk Bòs Ben epi Chogogo a yo rale ti chen an. Men se yon ti chen mandouran. Yon ti chen mandouran, yo di se yon ti chen espedisyon ke l ye paske se nan chèche konnen m ap aprann Jimmy Danger di m li chante antèman ti chen sa a deja, li pa konn kouman ti chen sa a fè nan lari. Se yon ti chen chante antèman pou visye. Donk ti chen sa a nan lari pou l al jape yon nèg tankou Bob ki sou yon volan yon tren konsa. 25 an n ap mennen yon tren. Menm yon ti grafonyen tren an pa janm gen. 25 an karyè, 25 an siksè. Bon, m felisite odas ti chen sa paske mwen m pa t menm konnen l menm. Se de twa moun m ap mande, y ap di m se yon ti chen ki te nan Vizyon 2000, l al vòlò mikwo, yo mete l deyò. Yo mete l deyò pou vòlò mikwo nan Vizyon 2000. M pa t menm konn sa menm menm. Epi bon, Jimmy Danger met tout bagay klè. Jimmy Danger kòrèk, ou kòrèk. Sèlman w tape di papa. Bòs Ben menm menm fin aranje sa nèt epi Cho Gogo a ba l yon dènye rense. M pa gen anyen pou m di. Panse pou peyi a pou bon bagay. Depi e ti chen k ap jape n ap jere sa. Nou pa menm bezwen voye montre menm. Lè m moute sou paj la, m a wè nou jere sa. Donk, epi. Bon, nou pa ta menm bezwen. Sa n kapab di pou li kanmenm, podyab, la politique divise, mais la musique rassemble. E sa m bezwen w konnen. Epi w nan yon peyi ou pa menm gen yon bon stati legal menm, ou nan yon peyi ou pa menm chèche konn istwa. Ou pa konn Anderson Cooper se yon milyonè? Ou pa konn Anderson Cooper pa gen kote pou l met kòb, ki kote l ap travay? E pa nan CNN l ap travay? E pa nan, sa vle di ke tout moun oblije gen radyo? Depi w gen bèl vwa, w gen bagay, ou gen esperyans, fò w gen radyo? Enben, e sa k fè nou rive nan sa w wè nou rive la a wi. W ap chèche yon pòs radyo, 3 lòt monte sou li, tout nèg bezwen gen radyo. Men tout, ou pa konn se yon biznismann mwen ye? Ou pa konn se yon envestisè m ye mèt la? Sa vle di, ou pa konn Anderson Cooper kòm milyonè, se nan CNN l ap travay? Ou pa konnen fanmi Anderson Cooper byen yo kite bon, bon ou tèlman, bon m pa menm bezwen fè w rapèl sa a vrèman paske ou fèk ap aprann jape, ou pa konn pwav an Frans mèt la? Ou pa konn se yon nèg ki gen kòb nan tout tou dan l? Donk, e w ap vin fè, anfèt, se sèlman odas ou m felisite paske si w gen dwa vin jape yon nèg 25 an karyè, 25 an desperyans, 25 an de siksè, se kontini, si jouk ou menm tou, ou fèk ap aprann jape, ou pa wè kiyès pou jape, se li pou jape, m felisite w, m felisite w. Yo di m, youn nan rezon k fè w wè l anmè kon fyèl la, gen de dosye depi w manyen l, li kanpe anfas ou. E dosye Daniel Foot la wi. M t al pale de dega Daniel Foot te fè Zanbi. Se yon gason wi ki fè l antre kote w wè l ye a. Yon gason k ap travay pou ba l rezidans. Epi li gen yon chanm gason nan beach la. Si w betize m ap bay chanm nan. Li gen yon chanm gason chak wikenn l al fè wikenn avèk nèg la wi. Sa vle di l pa vle moun pale de bagay sa yo. Li al nan l al nan otèl la nan yon bagay ki t ap fèt dènyèman la. Bagay referandòm yo bat li pou afè bagay menm bagay visye Jimmy Danger tap di a yo wè chèn pandan yap bay yo wèl met chèn nan pye goch li wi chèn nan pye goch ay bagay Daniel foot la m di m di pa kite Daniel veye Daniel foot paske Daniel foot fè yon dega nan peyi zanbi kote lap moute tèt ti gason nan bagay vis kontre nati misye tande sa misye move misye move epi patwon l voye l al pouse li podyab yo fè labi al pouse l anba tren an maten an m tap kraze l plat atè m tap kraze l an miyèt mòso men tap gen gwo anbouteyaj sou boulva erezman Jimmy Danger te la Bòs Ben e Cho Gogo a yo rape misye yo rape misye mèt la avan w pale gen bagay fò w chèche konnen ok se pa nesesè m pat menm konn non w menm kèk moun map mande. Epi yo di m ou te fè yon pasay nan Vizyon 2000, ou al vòlè yon mikwo, ou depi lontan ou gen foli pou al fè radyo, ou vòlè mikwo moun yo epi ou tou pa ka met pye w lòt bò a, ou tou nan kache, epi w ap regle bagay pou w jwenn stati refijye kòman rele a, epi gason w al fè wikenn ak gason tout moun konnen, m ap bay adrès la etsetera. M pa menm bezwen, m pa t menm konn non w menm, men kèk moun m ap mande k ap di m men kiyès ou ye, men kòyèt kòyèt.